Nous sommes le vendredi 3 novembre 2023. E konsta ke nou te fè yè, pa rapò avèk baryè a ki te vrèman, ki te parèt yon jan lèd, mesye dyaspora yo, espesyalman moun Afè Bon TV, ki te jije sa, ke se pa, e baryè sa se pa figi nou. Yo pa fini pa vrèman vin avèk penti e avèk bwòs pou yo kapab pentire baryè a. Kote nou pral fè nou viv e aspè baryè sa, kòman yo gen pou entansyon pou yo kapab chanje baryè a. Paske baryè sa reprezante vizaj chak dyaspora. E vrèman, yon gwo kout chapo avèk dyaspora ayisyen e ki panse a vrèman a remèt vrèman Ayiti sou vrèman yon ray, menm jan avèk tout lòt peyi. Nou vrèman kontan e vrèman yo pa baze sou afè leta ayisyen, men yo menm yo pran inisyativ la pou yo kapab redouble efò, pou yo kapab mete Ayiti sou ray. Nou pral swiv baryè sa ki te vrèman te parèt ize, ki te trè lèd. Kote mesye yo vin avèk an penti, yo repentire baryè sa. Nou pral swiv ansanm avè nou. Kote moun Lafrans yo? Kote moun Kiba yo? Kontinye pataje l. Ba nou zoom. Enben n ap avanse. N ap avanse. Men kadna yo wi. Men kadna yo. Kadna tout kote nèt. Men yo. Men yo. Kadna tout kote nèt. Kadna tout. Nou wè? Èske nou wè? Yè, yon gwoup dyaspora, enben debake. E donk, yo debake, yo pentire. Yo pentire baryè a. Wè? Enben, yo pentire epi yo tou pwofite mete kadna wi. Nou pa wè? Yo tou pwofite mete kadna. Yo tou pwofite met kadna wi. Berthony Jean live la nan men nou. Oh, baryè a twò piti. Zanmi an di baryè a twò piti. Ann kontinye pataje l. Rete konekte ak nou. Èske nou wè la? Wè la n ap ba w imaj, n ap ba w son. Mezanmi ann pataje l, ann pataje l. Si w potko abòne, abòne ak nou. Vokal sa w ap tande a se zanmi an. N ap kontinye swiv e baryè la, kote vrèman e nou wè ke baryè sa gen yon lòt vizaj. N ap mande w kapab kontinye pataje chanèl la, Enjoy Ken, avèk yon frè nou, sè nou, kouzen nou, yon zanmi nou. Kote vrèman imaj ke n ap prezante atravè baryè sa a, ki vrèman ki te pa t vrèman bòn e di fòm, men kounye a la nou kapab di se yon lòt baryè. Yo tou mete chèn nan baryè a tou, se pa yon mens travay. Nou vrèman felisite dyaspora pou travay sa a, yo tan remèt nan, e vrèman ki baryè sa nou gentan gen yon lòt figi pa rapò a baryè ki avan yo. N ap kontinye swiv dewoulman e vrèman achitekti baryè sa a, vrèman e kote yo vrèman gen pou yo chanje, pou yo gen entansyon pou yo chanje pou yo mete yon lòt baryè ki vrèman ki pi reprezantab. N ap kontinye swiv e n ap kontinye salye tout coworker yo, Yousseline, e Mimose, e n ap salye Pastè Jean ki toujou la ansanm avè nou, e Melange, tout coworker de travay nou yo, e n ap kontinye swiv baryè a, men e vizaj yo, n ap gade peyizaj la, e n ap gade vrèman, e n ap kontinye swiv, n ap kontinye swiv ansanm avè nou, n ap gade bò kot vwazen an, kòman pa yo ap prezante talè, nou pral prezante nou talè, e nan aspè sa, e w ap gade baryè pa nou an, ki vrèman chanje figi, ki gen yon lòt vizaj, e se toujou travay èv dyaspora, moun Afè Bon TV, nou gen Enjoy Ken ki toujou sou plas tou, k ap retransmèt an dirèk baryè sa n ap swiv la. N ap mande nou kapab kontinye abòne avèk chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la. Nou se Enjoy Ken, tout kote aksyon ap pase nou toujou la. N ap mande nou kapab kontinye sipòte chanèl la. Hein? Pataje chanèl la avèk yon frè nou. Yon frè nou. Nou toujou la ansanm avè nou pou nou kapab swiv bagay sa. An kote nou swiv. Nou pral mete yon bout tan, yon bout tan avèk retransmisyon sa. Nou pral mete yon, n ap kontinye swiv, n ap kontinye swiv. Nou pral mete yon fen sou avèk retransmisyon baryè ke nou t ap reprezante ki te vrèman ki an eta deplorab, kounye a ki an eta nèf. E n ap gade baryè a, n ap gade palmis lan. E linyon fè lafòs. N ap swiv, n ap swiv, n ap swiv. N ap gade baryè pa vwazen an ki pa nan yon eta vrèman. Menm jan pa vwazen an ki gen yon bèl aspè, konsa moun dyaspora yo panse a fè menm, li menm, de menm tou. N ap swiv, n ap swiv. N ap mete yon fen, n ap di tchaw tchaw, a la pwochèn.